ta fèt, men kote nou ye la, nan Biyo oubyen Bayo, m pa konn, m pa sonje non otèl sa, ou pa peye yon goud. Ok? Fò nou chanje tanperaman sa. Ou nan, ou anndan yon espas, tout moun fè ti live, yo kenbe konsa, yon moun ka parèt, li tou parèt. Ou menm ou rete konsa yon telefòn, w ap filme moun. Mwen di w non, pa fè sa. Pandan w vin la, w si tèlman tèktèk, w on tchètchèt, m se sezi w sezi, w pantan, m fè w wont plizyè fwa, m fè w plizyè malonèt, m ap pede reprimande w pou de seri de bagay ke w ap fè ki pa bon. Kounye a, mwen al nan live kè w ap voye vant ou. Bon, menm ke m te desann Blondedy Ferdinand pou byen blan. Byen blan se la l ye avè m nan TikTok. Mwen te sou Facebook a Blondedy Ferdinand, men pou le moman la, byen blan se la l ye avè m sou TikTok. Mwen fè sa m vle, sa li ye m di m. Yes, se yon kesyon de ki di m ye, sa k gen m ap pran batan. Se de kay mwen gen nan New York. Mwen gen yon kay Sendomeng. Bon, gade w ta pral gen chans pou w wè kay mwen an Sendomeng pou w antre anndan l, m p ap kite w antre anndan kay mwen Sendomeng. Dayè w pa nan lis moun ki pral Ayiti. M konnen m pral Ayiti a 5 Afriken, Ariana et sa sœur plis mwen menm. Mwen fè rezèvasyon elikoptè pou nou menm sèlman, m pa mete w ladan l. Machin prive k ap pran nou Sendomeng pou al sou fwontyè lan, se nou, m pa mete w ladan l. Mwen gentan retire w nan lis la, m fèk sot pale a Father a la. W ap degaje w al Ayiti pou kont ou, al pase sou fwontyè a pou kont ou, kòm w ap konn ki kote konferans de près sesi sela ap fèt, w ap vin ladan l si w vle patisipe. Men si w konn sa w konnen, ou konn ti akawont ou bon, ou konn, ou gentan konn ti akawont ou pa bon, met kò w deyò demen maten. Se pa menm demen maten, talè konsa met kò w deyò alèpòt pou w antre lakay ou, paske sinon w pral bloke Togo. E sa k fè m te toujou kenbe nou nan manch, paske m konnen nou trè byen masisi. Nou pa renmen lè moun gade yon limyè m ba ou, ou vin Togo se vobwa, se rezo, ou gentan kase kò w sou de twa moun, Doktè Solange, se sesi, se sela, se lòt bò. Ou konprann, ou vini, mwen bon, antanke Ayisyen, yo vin chèche m nan pòt avyon an. Mwen tou pase ansanm avè w, m te wont a yon ti bout pantalon sou yon sandal nan pye w, mwen pase, mwen antre ansanm avè w, ok. Nou vini, mwen prezante w antanke manadjè mwen, ou pran chanm ou, m pran chanm, dayè chak moun te gen afè pa yo y ap regle apa. Ok, mwen pran ou, mwen ba w tout love ki egziste, tout kote m ye ou prèske parèt. M al manyen Ariana w manyen l, mwen ranje rad Ariana w bese w ranje l, ou an tchoupèt, ou an penpan, ou vin fè, ooh. Si tèlman nou bezwen egal ansanm avèk Tati Mendel, nou p ap janm ka egal ansanm avè mwen. E sa k fè Bondye fè m pa manje nan men nou, m pa bwè dlo nan men nou. Dayè m pa bwè kleren, m pa yon tafyatè pou ta tiye m nan kleren. Men fò nou chanje ti tanperaman sa. Oh m desann Blondedy, se paske byen blan bay plis kòb. Kiyès ki pa t ap desann yon moun pou yon lòt ki bay plis kòb? Dayè se live m te fè Besti fè pou Ariana te vin remèsye tout lemond paske m gentan konnen ti pakou li aprè sa l pral okipe. M pa t fè live pou moun te vin fè zen. Bon menm ke m te desann Blondedy pou byen blan. Byen blan voye 2 milyon kado ki egal a 20 mil dola. Konbyen Blondedy te voye? Paske nou gen yon pwoblèm nou rayi tande verite. Mwen di nou sa pa yon moun sou rezo sosyo ki ka bat mwen, ki ka koupe manje m, ki ka koupe èd mwen. Ok, mwen gen 2 kay nan New York, se swe Facebook k achte yo, m gen yonn Sendomeng, swe TikTok k achte yo, tapote, voye ti flè, dòmi ta, leve bonè. And then mwen gen yonn Brezil, swe TikTok, mwen gen yonn Mexico, swe TikTok. M respekte tout moun, e sa k fè m vle tout moun respekte m. Ou vin la w ap voye monte, fò w ta di m te gen yon pwoblèm a Blonde. M pa gen okenn pwoblèm a Blonde. Live la pa t fèt pou sa k t ap fèt la, m desann tout moun, m al fè egzakteman live mwen te gen pou m fè a. Yon bagay ki trè senp. Ou gentan konnen dè ke gen de seri de moun depi anlè a, Blondy p ap moute. E menm jan lè Blondy te anlè, gen de seri de moun ki pa t ap moute. Peryòd. Yon bagay ki trè senp. W ap voye monte. Konsèy m te ka ba w cheri, si w konn sa w konnen, li gentan 13, ou mèt al lakay ou. M pa pral Ayiti ansanm avè w. Ayiti pa pou mwen. Ou ka al Ayiti cheri, men mwen menm m pa pral ansanm avè w. Al ansanm avè m, mete pou pral pran tout lajan, sesi, sela, fè otèl pou ou an Ayiti, nan El Rancho pou al ouvè kò w. Lè Monliz Production rele m la, Monliz Edgar rele m pou m al ba, pou m al bay non w antanke moun ki nan team mwen, ki nan staff mwen. Gade devan mwen rele Father a, m di Father a, oh m Togo la tout manager m, jis pou m te ka foure w andedan, m pral ranplase w a yon lòt moun. M ap still ale a yon moun nan plas ou, m pral ranplase w a yon lòt moun. Devan w mwen di Father a, m a tout manager m la wi, jis pou m nan bilan an. M prale Ayiti, 5, 5 Afriken, Ariana et sa sœur fè 7, mwen menm fè 8. That's it. 2 elikoptè ap vini, 4, 4. That's it. M pa gen lòt moun m pral mete ladan l. Si w manke achte biyè davyon al Sendomeng, w ap degaje w antre Ayiti pou kont ou. E w ap degaje w fè kontak elikoptè w pou kont ou. Fò nou kite ti sistèm sa. Fò nou konn lè moun apresye nou, moun ban nou respè a. Gade yon respè m ba w. Èske si w te vin Togo, Ti Kolòn, èske tankou kote m fè w antre, kote w ap sesi, w ap frekante ti mesye sa yo ki ba w respè, jounen jodi a, ou sou moun ou ka gentan pran nimewo telefòn yo, ki pa yon pwoblèm, paske mwen menm, ban m di w, te pran nimewo, de, mwen ka rive yon kote la, kon pa gen nimewo m antanke tiktokè parèy mwen ki byen avè m, de lòt abolotcho pase yo pran nimewo m. M pa pale avè yo. M pa pale avè yo. Yo te mèt ekri m la, m li mesaj la, m pa reponn. Kisa nou pa konprann? Mwen menm ak timoun sa yo, nou gen yon lòt koneksyon. Sa vle di ou te mèt te parèt al fè sa w pral fè a, kaka k ap fèt. Kounye a w kite Kerry Promo ak Bògaz avèk Djouly, 200 papye pou fè m parèt lèd. M te pran w pou fransè. Ki fransè serye m te pran w la? Fransè m yo lè m pale yo, Jojo konprann mwen wi. Bovann konprann mwen wi lè m pale yo. Pou ki fransè m te pran w la? E lè yo di w fè diskou, ou gen aksè pou di wi ou non wi. Pou ki fransè m te pran w la? Bon, m ap pale kreyòl, tout sa m di yo e pa sa w tradui. Tout bagay mwen di an kreyòl lè diskou a la, e pa sa Ti Kolòn di non. Ti Kolòn di afè pa l wi. Sa m di yo, e pa yo Ti Kolòn di egzat. Lè w ap, ou pa konn lè moun ap translate. Sa m di an kreyòl yo, e pa yo non Ti Kolòn di. Ti Kolòn di afè pa l, mwen tande, de zòrèy mwen te la, m t ap tande sa Ti Kolòn t ap di yo. Ti Kolòn met ti aksan egi l, met ti bagay pa l ladan l. M te pran w pou fransè, ki fransè sa? Ou pa fèt an kreyòl, m t ap pale kreyòl. E kreyòl m pale gen ayisyèn patisipe ladan l. Bon, m gen rèn nan k pale fransè. Pou m ta bezwen di pou m pran Ti Kolòn e tò w ye la, jan w vini la, jis pou te tradui pou mwen. Waw! Bon, tout lè w ap mande m tikè davyon, mwen pa menm ba w tikè davyon, men sa k fè nou pa nan menm vòl. Lè w ap mande m biyè, ki dat, ki lè, m pa ba w l. E sa k fè nou pa t nan menm vòl depi Nouyòk. Men cheri, fò w pa fè sa, li pa fè sans. Li pa fè okenn sans ou monte nan vye kè promo moun fou. Kounye a w ap eseye desann mwen pou bèl travay sa m fè a. E w konnen se mwen ki gen monopòl la. Anben cheri, m gentan retire non w lontan, m gentan rele father a, m retire non w nan lis. M apèn sot fè biyè davyon m la, bon m al sou imèl mwen. Ok, m pral sou imèl mwen la, biyè davyon m gentan fèt. Mwen menm avèk, bon, ou tande sa, ou tande sa Delta gentan voye di m la. Biyè davyon m gentan fèt pou CDG, 2 CDG, SDQ. N ap dòmi Sendomeng, otèl gentan fèt nan Sendomeng, nan Sheraton, nan Santo Domingo. Ok. I'm so sorry for you. Mwen m pa fè otèl pou mwen, paske m gen kay Sendomeng. Dakò? So I'm so sorry for you. Mwen retire w nan lis moun ki pral ki prale a. Fò m jwenn yon moun wi pou m ranplase Ti Kolòn. Kiyès m ta rele la? A kiyès m ta ale la timoun? Ou kwè m pa ta ale a Dave? Fò m rele Dave. Men Dave Brezil. Fò m ta achte yon tikè pou Dave rapid pou l ta kite Brezil. M al chèche yon lòt moun m al avè l pito. E pa pou di m pa pral avè w m ap kite plas la vid non, m ap mete yon lòt moun nan plas ou. Ban m rele Dave. Dave Brezil, fò Dave ta achte yon tikè pou l antre Sendomeng rapid, l ap rive anvan m den. Mwen kwè Dave pa ta gentan jwenn yon tikè, m ta voye kòb la. Oh, Dave Brezil, èske Dave gen Zelle? M ta Zelle li, m fè. The service you're attempting to use has. Oh non, se pa dirèk non pou m rele l. Kiyès ki la? Rele Jude la mwen si yon moun, yonn nan moun yo di l konsa pou l rele m. Fò l ta rele m sou FaceTime. M kite lòt ti telefòn nan anlè a. Yè m pral a yon lòt moun. M pral chanje, m pral a de ti Jude ki toujou, ki konn pede vwayaje ansanm avè m nan. M pral avè l pito. M ap fè l sot Brezil vin Sendomeng, vin jwenn mwen, epi tou de Sendomeng, m al avè l. Non. M pa pral a Ti Kolòn. Ti Kolòn, si w wè l pa ale Nouyòk de, talè la, paske l gentan jou pou nou, li prale, l ap dòmi, l ap rete Togo. Pèp la fè kè, achte tikè pou li pou l al, pou l retounen Nouyòk. Paske l ap pèdi vòl Nouyòk la oubyen pou l al Sendomeng. Alo? Yes. M anfòm, ou bezwen m enpòtan? Dakò cheri, pa gen pwoblèm bebe de moi. Se yon moun ki ap di mèsi. Ok. Non, m pa renmen moun konsa, m pa renmen moun konsa. Gen de mwen, Koda, Koda, Koda la. Koda, Koda, Koda se lafriken. Wi, yo sot voye l ban mwen la pitit. Gen moun ki di gade bèl ou bay pitit. Yo vin pran m nan salon, nou pase a Ti Kolòn. M ale tout kote m rive la pitit, a Ti Kolòn. M an tout anndan, se manadjè, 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 Ti Kolòn la, Ti Kolòn alèz. E sa k fè m mete l apa. Mwen m rete nan ti, ou wè mwen menm, m s on timoun Bondye, ou wè mwen menm timoun, m s on moun Bondye fè on jan, m renmen jan m fèt la. Depi nan airport, depi nan airport, bagay, lè yo vin pran nou, li gentan ap di yo n ap pran on sèl chanm, n ap pran on sèl sesi, n ap pran on sèl sela, m di nan. M rete nan ti chanm mwen. M rete nan ti chanm mwen, petèt m s on moun pitit. M se moun ki renmen kouche sou kabann mwen, ap tèks, m ka fè yon jounen konsa. M rete nan ti chanm mwen. Pa m nan pèkmèl, sesi, sela, se lòt bò. Ou konprann? N ap wè m fè ti live mwen e mwen menm. Nou pa janm wè m kenbe yon telefòn konsa sou yon tab, moun ap manje, ap filme moun. M pa ti pantan, m gon pwotokòl pou m kenbe. Se mwen k Mendel Tolumen an. Ou moute nan live Kerry, w ap depoze konsa. Kounye a mwen menm m pral pran lajan Father a, lajan Monlis Production, ke se mwen ki gen aksè pou ti sa k pral fèt la la, pou m al achte tikè pou al Ayiti, pou Afrika, pou Sendomeng. Lè w rive Sendomeng, pou machin prive, pou m pral chita nan machin prive al avè w sou fwontyè. Lè m rive sou fwontyè, nou fin tcheke pou al moute elikoptè, ou t ap ri m amò. Ou t ap ri m amò. Yes, mèsi, mwen fè Jeff rele Dave pou ou. Mèsi. Di Dave pou l tcheke yon biyè davyon, voye pri a ban mwen. Oubyen m ka fè l avè l nan telefòn pou yes, m sonje yon lè m te fè tikè pou Dave. M ka fè l pou Dave kounye a la sou Expedia. Ban m antre sou Expedia. Yè m te fè tikè pou Dave deja wi, yon lè. M pral a Dave, m pral fè Dave vin jwenn mwen Sendomeng. M al a Dave. M pral a Dave Ayiti pito. Fè Kerry Promo voye w Ayiti. M konn elikoptè avèk avyon, e pa jodi w achte tikè pou jwenn yo touswit, fò w gen kontak. Nou twò konsa. Yo te mèt t ap ede nou, yo te moun nan te alèz avè nou, ap viv byen avè nou, fò n pase pa anba. Kounye a la, si m kite w gen nimewo Monliz Production la, e menm jan a Chilè wi. Alò, ou wè sa yo, se son dè, sa w gen w rele m konsa, w bezwen m cheri? Alo? Ou voye kisa? M voye lion pou ou, ou pa bezwen konn pou mwen, men cheri m voye 3 lion pou ou jodi an pou m felisite ou. Mwen menm ou voye 3 lion sou mwen. Se pa sou mwen ou voye lion cheri. Mwen e dapre lo ap radote. Ou wè bagay sa timoun, bon e sak fè mwen mwen pa mwen toujou pran prekosyon. Chilè tèt melon, m pa gen pwoblèm avèl non pou le moman, men map di nou pakou m ansanm avèl. Mwen pran chilè, chilè pap travay, tout lè kowona, mwen mennen chilè kay yon nan restoran yon bòs mwen. Lè m rive, bòs mwen apresye m anpil, m pase nan kwizin restoran an. Si tèlman m gen aksè wi, m pa ka, m pa bezwen pase devan, m ka pase pa dèyè, m ouvè pòt, m antre nan mitan kwizin restoran an pou m al nan ofis. M antre a chilè tèt melon, moun Senmak. Mwen di bòs mwen sa s on sistam wi bagay sa yo sesi sela se lòt bò. Enpi tou jou a m tou fè chilè pran manje gratis, m gen aksè m ka fè moun pran manje gratis bagay sa yo. Enpi tou m di w wè la, rann yo sèvis pitit. 5, 10 mil dola pap fè yo pè pou yo fè w kado. Vrèman vre, Chilè fè sa m di l fè a. Chilè vin gen aksè pran manje gratis pou tèt li, fè moun kado tou. Sa w tande a la pitit, lè Chilè santi l twò alèz ansanm a moun yo, li kòmanse ap mete baryè pou mwen. Oh, mete baryè pou mwen. Li fè moun yo konnen lè m pran manje gaspiye m gaspiye yo. Ou e sèl mwen menm a mari m ki ret nan yon kay. M te ka pran de diri, yon vyann. M pran de vyann, de diri. O gen nan vyann yo m gaspiye. Woy, chilè met yon pou mwen. Timoun, kwè Bondye pa kwè m si pou bagay. Mwen rive yon lè, pitit m pa jwenn manje gratis la ankò. Mèsi Bondye, mèsi lèsen. M te toujou gen ti monnen m la, pitit. Ou konprann, e pa pou di achte m pa t ka achte, e pa nan mizè m te, e pa nan grangou m te. O, chilè fè sa l konnen pou l fè l retire. O, kounye a, pitit, se chilè k ap dirije, chilè k ap gouvène. M pa fè ni 1 ni 2, cheri, m fè yon ti ralanti. M fè yon ti ralanti, m fè yon ti ralanti, jiskaske m fè nenpòt yon mwa m pa janm ale wè bòs mwen, nou pale de lwen nan telefòn, tou sa. Ou konprann? Se sa ki ayisyen. Si w ap manje yon kote, pa mennen ayisyen la. E sa k fè gen nan nou, nimewo Monliz, Edgar Monliz Production, m p ap janm ban nou l. M ap pran mago a nan men li, m ban nou ladan l. Men m p ap janm ban nou l, paske nou na mete m deyò. Na mete m deyò. M p ap ban nou l. Se menm jan e sa k pral pase, e sa k pase m la. Gade m vin la, ou fè bagay w sou rezo, se vin ou t ap vini kòm yon senp envite. Gade jan m pran w. E menm jan si yo te kòkòday mwen, yo t ap jwenn otèl gratis, gen bagay yo t ap jwenn tou. Ou konprann? Gade jan m pran w, m ankadre w. Lè m jwenn yon pen sèch, mwen separe l ansanm avè nou. E nou menm ankò k vle retire m nan espas la. Ki jan de moun nou ye? Ban m di nou, lè tankou yon donatè te konn ban mwen, oubyen yon bòs te konn ban m kòb, mwen fè nou zanmi avè l, oubyen nou vin zanmi avè l, nou bay tripotay sou mwen. Donatè a dèfwa oubyen bòs la, li pa gen anyen l ap fè, li gen kòb, li bezwen yon malerèz ki pou ba l tripotay. Li pran ti tripotay la nan men nou. Men lè l aprè, nou panse se yon byen nou fè, anben se nan e tèt nou nou met nan pwoblèm. Moun sa k ap rele m nan pa rele m. Se sou moun ki konn nimewo prive m nan k ap rele m nan pa rele m paske sou nimewo prive m nan m live. Si w rele m ankò m ap bloke w. Ok? Mwen menm, ankò yon fwa m pa t vin Togo a Ti Kolòn. Ti Kolòn te mande sou rezo a, li jwenn plizyè donatè fè l kado ti kòb sou zèl, Ti Kolòn vin Togo, li vin sipòte Ariana. Mwen pa t mache a Ti Kolòn. Kòm nan a Ti Kolòn se yon Ayisyen, mwen gen Axel ki te voye vin chèche m nan bouch avyon an. Ti Kolòn se yon Ayisyen, mwen te twouve li t ap parèt minab pou m ale pou m kite l dèyè. Mwen tou pran l m al avè l. Lè nou rive nan otèl, mwen fè wòt chanm pa m. Ti Kolòn te gen difikilte pou l te peye. Mwen vire do m m ale, m pa t konn ki jan l te fin peye. Se nan demen, Iyo di m se li ki te peye pou Ti Kolòn, Ti Kolòn te zèl li. Avèk jodi an lè n ap check out, mwen check out, yo di m men kisa, ou gen yon bill la, e paske w te manje nan restoran, m swipe kat mwen, m peye. Lè m kanpe m ap tann Ti Kolòn, Ti Kolòn nan rakonte l, nan pale anpil, l oblije rele Iyo, kote w ye la, Iyo di m 20 minit, l ap ret tann Iyo vini, m tande fò l voye yon zèl bay Iyo pou l peye. E lè m di kot kat ou, li di m li bliye kat li. Kounye a la kòm mwen konnen l pa gen kòb, nan pale ansanm avèk Bovan bagay sa, kounye a n ap planifye Ayiti. Mwen di, anben jodi a, paske ou konnen mwen m te gen tikè pou m retounen, Bovan di, anben oke pa gen pwoblèm, n ap chanje, n ap chanje otèl, kote m prale a la, bagay sa yo, sesi sela, si w vle, mwen ka kouvri tout bagay, paske ou konnen li konnen nou pral Ayiti. M pral jere kèk bagay pou li. Mwen tou fè l pran 2 chanm. Yonn pou mwen, yonn pou Ti Kolòn. M anndan kote vip a ye a, ou la. Tout kote m ye, ou la. Ok, men David, men Dave ap rele m. Dave. Ban m di w, ou okipe? Non, ban m di w, anpil moun rele m di m ou di pou m rele w. Yeah, m bezwen konnen si w lib pou w tcheke tikè Brezil pou Sendomeng pou jodi an. Fè m konn konbyen kòb li ye pou m ka fè w achte tikè a pou vin jwenn mwen Sendomeng pou nou ka al Ayiti. Tande? Ah, enben ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Fè sa kounye a wi, fè sa kounye a, jis fè m konn konbyen l ye. Si w ka achte l, m ap fè w achte li, si w pa ka achte l, m ap fè l pou ou. Enben ok, enben ok, ban m al dèyè tikè a. Dakò. Ok, m pral a Ti Jude la pito. M pa nan moun ki ipokrit, ki trèt. Ou wè Ti Jude la? Si w wè m sòti avèk Ti Jude sa, Ti Jude la, si m sòti avè l, m pa gen pwoblèm pou yon sèl chanm ki gen 2 kabann. Ou konprann? Men gen de seri de moun, w ap nan chanm pa w, m ap nan chanm pa m. Ou konprann? W ap nan chanm pa w, m ap nan chanm pa m. Paske Ayisyen, depi w wè w pa santi w alèz, ou kenbe l nan manch. Mwen pran ou, mwen fè tout bagay sa pou ou, ou antre alèz, ou sesi, èske Jojo te konnen w? Non. Èske Bòvann te konnen w? Non. Lè y ap prezante yo gon vizitè, èske yo te site non Ti Kolòn? Non, yo site non Tati Mendel. Mwen tou di e manadjè m ou ye jis pou m ba ou yon VIP pass. M se yon moun, timoun ki toujou ret nan chanm mwen. Moun yo, bon dayè moun, timoun sa yo pale plis a Ti Kolòn ke mwen. Men fò nou pa konsa nou menm Ayisyen. Fò nou pa konsa. Mwen menm depi lè m fin pran sa m te pran nan men chilè tèt melon an, mwen toujou kenbe nou nan manch. M ap montre w m pa pral avè w, plas ou a m ap bay yon lòt moun li. Dayè m ta pral achte yon tikè byen chè pou ou, paske tikè a koute mil konbyen dola pou yon bò a, pou Sendomeng. M ap achte yon tikè prèske menm kòb la oubyen mwens pou Dave sot Brezil vin Sendomeng. Paske pi gwo destinasyon la se Sendomeng. Ou konprann? Pou nou fin fè yon bèl bagay konsa, pou monte nan live Kerry Promo avèk Djoulie, vye Djoulie moun fini, pou n ap depoze pou mwen, pou y ap voye screenshot ban mwen, m ap tande vwa nou. Kòman nou santi nou? Nou p ap janm ka Mendel tou limen, nou p ap janm ka Tati Mendel. Nou p ap janm ka Tati Mendel. Nou te mèt te eseye, nou p ap ka Tati Mendel. Dayè e mwen, Mendel tou limen an. Ou pral Ayiti pou kont ou, Ayiti se peyi w, al Ayiti pou kont ou, al fè sa w vle fè Ayiti, al jere sa w vle jere, men nan pakou sa k pral fèt la, la ou p ap ladan l. Al mande Afriken yo si m pa gentan fè yo fè tikè, si mande yo kilè yo prale. Petèt w a kouri achte tikè pa w, a kòb pa w. Men si se mwen menm ki pral achte tikè pou m al Sendomeng avè w, pou m mete w nan lis moun ki pral monte elikoptè a, paske se machin prive, gran machin pafime, ki pral pran nou Sendomeng, al mete nou sou fwontyè. Lè n rive sou fwontyè, nou p ap menm antre nan vil la menm, paske gen kontak k ap fèt pou w al monte elikoptè sa. Si se mwen k pral mete w nan lis moun, ou chire. Lè w wè lè fadè a rele, li di, Mendel fè tout bagay, fè m konnen. Voye non dayè fadè a, devan w wè lè m t ap pale avè l, li di voye lè yo ban mwen nan lè Sendomeng. Pou m gentan fè tout demach. Se Sheraton mwen gentan fè. Bon, lè m di w, lè fadè a pral di fò m fè, fò n fè yon lòt. M di non fadè, ou bliye si m gen kay Sendomeng. Li di oh! Fadè a te ban m yon mago. Kòm patisipasyon m te bay nan kay la, bon l bliye. Wè lavi, wè lè moun gran nèg, lè moun gran nèg se yon lòt bagay wi. Moun nan te ba w, moun nan ba w sipò wi. Pandan w ap achte kay la, l fè w kado yon 50 000 dola wi. Pou mete nan down payment, pou mete nan ti payment w ap fè. Bon men l bliye si m gen. Wè lè moun nan gran nèg, lè moun gran nèg se yon lòt bagay wi timoun. Se yon malerèz ki te fè m kado yon 200 dola la, li t ap sonje l wi. Li t ap sonje l pou l ban mwen l kòm jouman. Wè lè moun gran nèg se yon lòt bagay. Oh, fò m byen a moun gran nèg sèlman. Ou konprann? S on wont jounen jodi a pou yo wè mwen menm avè w nan live n ap voye toya sou lòt. Come on. Ti kolòn, nou pa santi w raz pou moute nan vye live Kerry. Kisa ke tout nou tout t ap sipòte pou travay sa n ap fè la a, kote nou ye la a? Hein? Se yon wont. Kounye a mwen menm, a ki kè m pral pran w pou m mete w nan lis moun la pou m al desann ansanm avè w Ayiti? Fò m fè tikè pou ou, Togo pou Sendomeng. Fòk ou nan lis moun ki pral monte machin prive sot Sendomeng al sou fwontyè. Fò w nan lis moun ki pral monte elikoptè. Fòk mwen make sure m fè otèl pou ou, paske m pa pral dòmi nan menm chanm ansanm avè w lè m rive Ayiti nan El Rancho. Sa vle di wè m gentan gen 4 depans ki pral fèt. E si m pran responsablite desann avè w, fòk manje w bwè w kòrèk. M pito al a yon lòt moun. M pito al a yon lòt moun. Li pa fè sans. Mwen sezi. Tout moun ap di m, bon, m gon frè m sou TikTok, sa e frè m cheri, li toujou di m pridan a masisi yo, masisi yo pa renmen w Tati. Vrèman vre, nou pwouve sa. Laplipa de nou pwouve sa. Nou la byen pwòp, mwen mete w kòm VIP, alèz konblèz. Come on.